kriye w ap kriye la. Mesye lè w vin la e pa mwen ki te mennen yo kounye a w ap vin pale. M pa konn ki jan w menm. Mezanmi Chichi, ou wè pou mesye sa tou pè la. Mesye sa konn ap leve nan tèt li ap soti la. Mwen menm, m ap rayisab 100%, mwen rayisab wouj. Sa w vin di la? Onkoloji, misye non. E moun moun ap manje, pa la li menm, pa goute. Yo, jan m wè ti manzè ye la menm, gen bagay, fò nou ta fè bra pou ti manzè wi, se sa nou wè. Sim sak gen menn e rayisab menm e bay e rayisab map chache menm paka wè wi. Yow la depi ou wèm la se rayisab boy. Gade nèg jan m wè nèg yap ap jiplame tout bagay nèg yo va tout bagay nèg yo va bat kounya menn sa avèk rayisab nèg yo ye menn dò dayè menn pa wè rayisab menn map chache rayisab menn banm nouvèl misye kote misye ye menn. Yow men rayisab ale Ayiti menn. Lal chache ranfò menn paske se mwen ki nan vil la la e mwen kap kontwole vil la la wi. Banm diw, nou byen kontan pandan ke misye dèyè fòs met sou li byen ansanm avè nou menn paske jan nèg yap trip la menn m paka trip konsa menn so mwen m tou bay nèg yo vag kounya mwen m se rayisab 100% menn m paka trip avèk nèg yo konsa menn. Yo ou pap trayi, ou pap trayi baz menn. Ditou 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 menn. Ou wè si m tap trayi baz m banm menm wè w chita la menn ou pa wè m se mwen k rele w m tap met bal pou ou menn si m te anfas si m te advèsè advèsè rayisab menn se. Bal m tap mete pou ou menn. Yo wè zam sa menn, m pap ba ou l jodi a non menn. Wè lè Rayisab vini menn. M alèz, m cool a, banm di w m cool avè w menn, m pa nwi menn. Ou mèt te desann menn, ou mèt desann. Non, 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 kanpe la, apiye, apiye, apiye. Men banm di w menn, ou mèt te kwè menn, si m te nan baz nèg yo menn, m pa tap, e ou wè kote m jwenn ou chita la menn, se bal m tap met pou ou menn. Ou mèt kwè nan mwen menn, ou mèt se bal m tap met pou ou freo. Kite m fè, kite w nan baz lòt bò a rakousi mwen jis la menn. Shit. Men, ke m pase, m ap pase la menn, ou pat wè m menn, èske ou te wè m? Ou te wè m? Yo, ou kwè nan tèt ou menn? Devan Bondye. Met devan Bondye. Ajenou, ajenou, si w kwè nan tèt ou, ajenou menn. Wi, m kwè devan Bondye. Devan Bondye menn. Sa vle di. Si m t ap tiye w menn, m t ap tiye w menn. Dayè si m t advèsè w menn, m t ap tiye w deja menn. Dayè men kote w chita menn ou pa wè m. Èske m pa t ap tiye w? Nan ki klan w ye la kounya la? Rayisab menn, 100%. 100%. Devan Bondye, 100%. Yo, ou konnen si w trayi baz la nèg. W ap mouri. M konn tout sa yo deja menn. Sa yo nan pa menm deja. M konn sa yo deja menn. Lè ou mete banm chans lan menn. Banm chans lan. Yo, leve non. Mèt banm chans lan monchè. Dayè menn, ou konnen menn, si m tap, si m tap, si m tap tiye w menn, gad kote w chita menn. Ou pa wè menn mwen k wè w. Dayè ou wè m ame monchè. M tap gentan fè bal pou ou menn. Yo. M tap fè bal pou ou monchè. M pap ba w akolad la 100% non menn. Ya m pa pwoblèm non menn. Se lè rayisab vini pou m ba w akolad la 100%. Alèz men men ou ka banm respè a monchè. Dayè mwen si m tap tiye w men m tap tiye w men. Yo ou mèt ale. M pa gen kè okenn respè map ba w ou mèt ale. E vre men. Ya ou mèt fè. Ebyen pa gen pwoblèm non men. Shit, m santi m toumante la wi. Kèt men. Jodi a la wè pa wè fò m pran lari wi. Mèt se youn nan mesye yo m kwaze pou m ka ba fò w fè repons. Kouzen, m te rankontre avèk Love Nego, li te mande anpil, li te mande m anpil padon, men kè m pa t pèmèt mwen pou m te padone l. Te jis te gen yon zanmi m ki te mande pou m te fè l mal. M te toujou kwè m te fè l mal. Pa fè fè mete nan tèt ou pou fè Love Nego mal. Ou mèt kite m reyaji pou ou. Ou konprann? Si se yon moun ki di w pou fè l mal, pa fè l mal, kite kouzen w reyaji pou ou. Dakò? Men kouzen, si se yon lòt jèn m te ka fè, li ta santi sa Love Nego fè l la, mwen se konsa m tou m santi sa kouzen an fè m mal. Non, kouzin, si konsyans, pwòp konsyans pa l. Men, pwòp konsyans pa l frape l. Li di w, li vin mande w eskiz. Fò w ka padone l. Ou pa bezwen mande mal pou li pou sa. Ou konprann? Men kouzen, sa fè m mal. Sa fè m mal. Non, m konprann sa fè w mal, kouzin. Ou konprann, m konprann sa fè w mal. Men mwen menm, m di w kite sa, mwen menm m ap reyaji pou ou. Oke? Kouzen, m pa panse pou m fè l mal, men padone a, m poko ka padone konsa. Ok. Bon, sa se e nan panse w sa ye. La m pa ka di anyen. Si w di w poko ka padone l, sa e nan konsyans ou sa ye. Ou konprann? Men m te di w, ou mèt ret poze, m ap reyaji pou ou. E sa m te di w, pa vre? Paske ou menm se yon kouzin mwen renmen anpil. M pa ta renmen nenpòt moun fè w okenn mal. Ou pa konprann sa m di w la? Men kouzen, se mwen menm bèye la frape. Se pa ou menm w ap kite m pou m reyaji ak sa. Non. Ou pa ka reyaji avèk gason. E mwen k gason. E fi w ye. Ki kout pwen w ka bare? Hein? Se mwen pou reyaji pou ou, ok? Ok, sa m di a m fini a sa m di a. Ou konprann? Ou mèt ale. Sa m di a m fini. Dakò? Dakò. Shit man, forever man, m ap ba w vrèman rezon ki fè m kite baz la man. Di m non zanmi m. Baz, avantyè, m fè on ti sòti ansanm avèk Mamina, nèg yo fè foto m, yo pote nan baz la man. Nèg yo fè sa, yo rankontre m. Nan, yo voye rele m, pandan m lakay la, nèg yo rele m pou m al nan baz la. Rive m rive, nèg sa yo ban m baton pase manje man. Nèg yo tèlman maltrete m man, nèg yo maltrete m anpil man. Sa fè ke man, nèg yo vrèman tèlman maltrete m. Wè m te gentan bay, m te gentan, wè m te gentan bay baz la vag. Wè kounye a m ba li, m bay vag nèt, nèt, nèt. Wè, nèg yo m pa gen reflechi pou mwen. E nèg yo dèyè m, yo dèyè m pou yo tiye m. E m ap pran anpil pridan pou tèt mwen menm. Baz, m te di w m te sòti nan baz la, ke w pa t janm kwè. Wè m sòti nan baz la tout bon nèt, tout bon, tout bon. Paske nèg yo maltrete m twòp man, nèg yo maltrete m, nèg yo ban m kou. Wè, yo ale pou yo tiye m. Se nèg bab la menm ki mande, l ap mande padon pou mwen, pandan l ap mande padon pou mwen, nèg yo tou tiye nèg bab la. Si w wè ke nèg yo grenn vant yo tiye men, bon e mwen menm. Shit man. Ashley, e ou pa di mwen kisa tonton w te di? Bon, tonton mwen pa vle. M pale avè l, m eseye konprann ke tout sa m di l ke li dakò, li pa dakò. Men èske w pa konnen gen kèk ti kay nan zòn nan k ap lwe? M pa konnen, ou konnen m fèk vin nan zòn nan. Epi tou, m ap gade m wè nenpòt dat sou mande kite m rantre, men sa pou m rive. Kote m rive? E mwen menm, sa m ap fè? Wè grenn vant yo wi nèg yo fè sa yo rale zam yo tire l. Dèske l ap mande padon pou mwen, nèg yo tire l pou sa menm. Shit man! E sak fè m te kite baz la wi man. Wè si m pat kite baz la man, menm yo te ka fout katouch sou mwen tou Ah monchè, nèg yo te ka tripe m a bal wi man. E malerèzman m gentan kite baz la man. Shit man! Nèg yo san pitye men, Yo, ou mèt poze kote men. M gon on alye anba m rele men. Nèg yo san pitye men, san pitye. Ou konn tande san pitye men. Ou wè grenn vant yo wi. Nèg yo tiye men. Poze men, m pral fè bal pou nèg yo man. Yo, Sauvage man. Kote la man? Yo, m nan ti kay blòk la, m nan ti kay blòk la k poko kouvri a man. Tcheke m la man, w ap jwenn mwen la man. Ya. Anben ok, m ap tann ou frè. Yo man, ha, yo, ou pa bezwen enkyete w man, wè. Genlè menm kalòt yo ba w man. Oh, bon m di w m mal pase monchè, mal pase, konn tande mal pase, vrèman mal pase wi man. Wè patnè sa m rele la, san pitye. Wè, se pa mwen nan frè. Woy, wè ou tande mwen menm se forever, mezanmi. Misye li bon, li pi mal. Yo, menm sousi a misye ou pa wè non man. Shit, m ta swete sa wi men, m ta swete sa paske nèg yo maltrete m anpil men. Ou konn tande maltrete men, nèg yo vrèman maltrete m. Nèg yo leve m, yo frape m atè men. Nèg yo maltrete m anpil. Wè la depi se nan klan pa m non deja antre la men, tèt ou frèt. Nou pral mache pran nèg yo grenn pa grenn papa. ta swete sa menm, paske jan nèg. Lè m gen alye m frè m, yon nèg manyen l, se grenn nan mouda l ye papa. Alèz monchè, m ta swete ke pou ou maltirize nèg yo maltirize m nan men, pou nèg yo ta peye sa yo fè. Pa ban m respè a vre monchè. Pou nèg yo ta peye sa yo fè, dayè pa timoun nèg yo menm, pou nèg yo ap maltirize m konsa menm. Yo, se patnè a vini la. Wè depi nan vin nan misye w ap deja wè son kriyè li ye menm jan avè m menm. Alèz, alèz. Ya. La m pa ka gen alye an menm pou m ap frape l menm. Shit man. M pa t panse sa non menn, si nèg yo. Si m te kote w ye a pi asire. Epi w wè tou, si w te tande m depi lè m te di w m te fè rèv lan, sa pa t ap rive jis la. Paske m te pale, m te di w konsa, m fè yon rèv, ou te poko grav, ou te di m manti, e pa vre. A, m pa t panse si sa pa t rive jiske la, m pa t kwè nan tout bagay sa. Bagay rèv la, ou pa konnen gen rèv ki konn pa pale verite. Ebyen, kanmenm, rèv la. Se Ok, ou pa ka vini nan zòn pou ret anndan kay ou pa janm fè yon ti mache nan zòn nan? Èske pandan m ap sòti deyò m kote avèk moun kote avèk mesye sa yo? Ki konsa? Avè di pa gen kèk vwazin, vwazinaj nan zòn nan men ou pa pale ansanm avèk yo? Wi, gen vwazinaj la la avè m. Ou konnen m pa abitye avèk yo. M salye yo, men m pa abitye avèk vwazinaj nan zòn nan. Sa pou mwen, sista. M ap eseye pou mwen. M poko ka di w. M anvi wè la nan zòn nan. Sa se yon bagay tèt chaje. E wè, pou m ta. Pou m ta chache kay pou m al rete ansanm avèk ou la, tonton m se yon moun ki malad li ye. Li ka wè sa, li ka wè m sòti, m kite kay la, m al rete ansanm avè w, tansyon pran l, li tonbe li mouri sou kay. E mwen menm, kisa m pral fè? Epi tou, w pa panse si m avè w, ou ka ret yon sèl kote, w pa konnen l ap fè? Mwen te avè w deja. Kisa l ka fè pou mwen? Mwen bezwen bèl ti gason, bèl gason avè l. Mwen sa ka fè pou mwen? Li ka pozitif. Li ka pozitif paske mezanmi m ye m pa ka di moun sa. Menm kan t ap pran pòz bravo t ap di konsa oh bon anyen pa anyen men m pa ka kite nan lari. M ap eseye m wè m ap panse apre n ale. Ok dakò. Yo men, menm kou Rayisab pa la menm, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm pou sa. M nan vil la nèg, m ap jere sa monchè. M pa ka gen, m pa ka gen alye menm pou nèg ap frape m nan baz konsa monchè. Bon m ka fè sa m ap fè a monchè. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm menm si Rayisab pa la menm. Men. Konnen depi m rele w se yon bagay ki tonbe menm. E misye? Yo, se menm nèg ki te nan baz Envensib yo menm. Oh, Bondye voye pou mwen la? Non, ou pa bezwen, ou mèt desann zam nan menm, ou mèt desann. Ou wè depi l deja la, e nou avèk nou l ye menm. Kòman sa? Ou wè depi l deja la, kòman misye fè twouve l la menm? Non, ou mèt desann zam nan, ou mèt desann. Ou konnen depi l deja nan baz la la, se ou sèl la genyen. Ou konprann? Sa ki Yo, ou konnen misye se alye m ye. Li rantre nan baz Envensib yo menm. Sakaje misye ak kou. Lè m di w sakaje ak kou menn. Ya, misye vin kote m menn pou l mande enfo menn. Pou n al nan baz la. Se sa k fè m rele w la wi Tchou. Misye bezwen enfo. Woy papa. M konnen w ka, m konnen w ka met avè m monchè. Ou kwè nan misye? Bon. M kwè nan misye, m kwè nan misye menm. M kwè nan misye. Ya, m kwè nan misye. Se pa, m pa pwotekte m, m pa chill avèk misye. Yo, si l fè, si l fè erè menm li ka pran l menm. Ou konprann? Ou konnen mwen m pa nan danse kole ansanm avè, ansanm avè motherfucker. Ya, m konnen sa menm, m konnen. Yo, èske ou konn baz sa menm? Ou konnen nèg yo, yo an afè avè w, yo an afè avè m, nèg yo p ap chita pou sèl kote, chèche pou n al chèche nèg yo. Rapid. Ben, sa pa entan apèl ti mwen frè. Rapid. Tout bagay se rapid pou fè. E lè, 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 yo, lè fè a yo la menm. Yo, n ap jere sa pou ou.